fanmi m yo, kòman nou ye? Ou menm k ap soufri avèk yon tous, yon grip, yon rim, ou menm ki santi estoma w vrèman ap ba w pwoblèm, dèfwa w ap touse, men anyen pa ka sòti nan gòj ou. Fanmi, gade videyo tretman sa, li vrèman pwisan, l ap kapab ede w. So, jan ke n ap gade sou ekran la, n ap bezwen pwodui sa ke yo rele radish lan, ok? So, radish lan, m pa asire, men m rete kwè ke se li menm ke nou menm Ayisyen, nou rele l navè, ok? So, sa ke n ap fè, jan ke n ap gade an la, mwen menm, mwen genyen yon kantite nan veso sa. Yo lave deja, m netwaye yo. Kounye an la, sa ke m pral fè, m pral itilize yon juicer pou m kapab pran ji ladan l lan. So, rete gade pou nou wè lòt engredyan ke n ap bezwen pou nou kapab konplete tretman pwisan sa k ap ede w. Ok? So, sa ke m ap fè, m pral mete radish lan nan juicer a, ok? So, lòt bagay ke n ap bezwen, jan ke n ap gade la, se sitwon, ok? Mwen itilize sitwon ki vè la, paske pou tretman sa, sitwon vè la, li trè, trè, trè enpòtan pou nou kapab itilize l, ok? So, m lave yo deja, m rache yo. So, sa ke m ap fè, m ap ajoute yo nan juicer a. Epi lòt bagay ankò ke nou bezwen, jan ke n ap gade la, se jenjanm. Jenjanm lan, mwen netwaye l deja, li lave, mwen kite l a tout po, ok? So, ou menm, si ou vle, ou ka retire po an, sa pral depan de ou menm, but mwen menm, mwen netwaye yo, yo gen tout po yo sou yo. Sa ke m pral fè, m pral ajoute l avèk lòt engredyan sa ki se sitwon, epi navè ki gentan pase nan juicer a deja. So, jan ke n ap gade la, mwen gentan pran tout ji ki nan engredyan sa yo. So, lòt bagay ke n ap bezwen, se siwo myèl, ok? So, n ap bezwen yon kiyè siwo myèl pou nou kapab mete nan engredyan sa yo kote ke nou pran ji ki ladan yo a. Jan ke n ap gade la, guys, tretman an li prè, kijan ke w ap pran l? Si pa egzanp ou genyen ti veso ki ka mezire konsa, 2 ounces, w ap asire ke w pran yon ti boutèy konsa 3 fwa pa jou. Youn nan maten, youn nan aprèmidi, epi youn avan ke w al dòmi. Li trè, trè bon pou kapab ede w. Ou menm ki gen pwoblèm nan kò w, ou santi w pa ka fonksyone byen, toutan w santi kò w kraze. Fanmi, fè anpil rechèch pou w ka konnen kijan pou w trete tèt ou. Paske remèd natirèl yo, yo trè pwisan. Y ap kapab ede w pou trete tèt ou.